Medam, mesye, bonjou, bonjou, bonjou. Bon madi, medam, mesye, bon madi. Nou salye nou nan non Bondye ki nan syèl lan, ki se mèt lavi a. Nou salye w ou menm ki ap swiv edisyon espesyal sa, medam, mesye, ant Ayisyen. Ebyen, nou swete ke nou pral pase yon bon moman ansanm. Toudabò, an nou rantre dirèkteman nan aktyalite an, nan kesyon la Repiblik Dominikèn, Ayiti, la Repiblik Dominikèn, nan kesyon koripsyon, medam, mesye, ebyen, kesyon konsila Ayiti an Repiblik Dominikèn, nou toujou ap tande kesyon koripsyon, bagay yo pi rèd, bagay yo pi grav ke nou te kapab konprann, medam, mesye, nou pral aprann, nou pral tande sitou ki valè lajan, ki valè kòb ayisyen depanse via la Repiblik Dominikèn nan kesyon viza, e si menm ayisyen sa yo te pran kòb sa yo, medam, mesye, nou te di n ap envèsti an Ayiti nan kesyon agrikilti, nan tout sòt de bagay, mezanmi, peyi an t ap dekole tout bon. Evidaman, nou pral pale sou sa pi 100 kote. Ebyen, nou menm k ap mande jistis pou prezidan Jovenel, ebyen, n ap jwenn jistis nou, nou kòmanse jwenn jistis nou sou tou lè zang. Kisa sa vle di? Ebyen, nou wè gen seri de moun ki t ap goumen ak prezidan Jovenel maten, midi, swa. Ebyen, jodi a la, menm yo menm, m pa menm pale de nou menm non, m ap pale w moun sa yo ki nan opozisyon an, ki kòmanse ap di ke yo regrèt Jojo, yo regrèt prezidan Jovenel Moïse. Kisa sa vle di? Ebyen, m toujou di sa, apre yon moun ou konprann Labib la, ou fin li Labib la, ou ta dwe li prezidan Jovenel Moïse. M petèt egzajere, men se yon fason pou m di w ke dimansyon prezidan Jovenel, yo gen pou konprann li, yo gen pou konn kisa k te prezidan. Nou pral pale sou sa, pi 100 kote, medam, mesye, ebyen, nou tande tout akizasyon k te genyen Pierre Espérance te konn ap fè alega de Jimmy Cherizier, ebyen la, nou wè ke jisteman, èske pa ta dwe gon yon demand padon pa rapò a manti k te konn ap bay? Medam, mesye, se serye, se serye. Donk, nou pral pale de sa, epi nou wè Anel Belizaire, Anel Belizaire ki retounen pi rèd nan aktyalite, ebyen, sèt fwa si, Ariel Henry, mezanmi, nou pral pale sou koze sa. Wi, nou sou chanèl Moun Afè Bon TV depi Montréal. N ap salye Lionel pi Anderson. Mesye, kòman nou ye? Bonjou Dimi. Ya, ou mèt avanse, Leonel. Bonjou Dimi, bonjou Anderson, bonjou tout oditè, oditris chanèl Moun Afè Bon TV. Ankò yn fwa, nou kontan avèk ou nan lè sa, nan sousi pou nou kontinye enfòme w de aktyalite a nan peyi Dayiti, tankou lòt bò dlo. Ankò yn fwa, nou envite w pran ti chèz ba w, moute volim ou, enfòmasyon yo an detay. E n ap raple w nan bilten denfòmasyon sila, pami enfòmasyon n ap pral gen pou nou devlope pou nou, medam, mesye, Arnel Belizaire retounen pou pli fò sur le terrain politique, gwo mouvman de mobilizasyon deja anonse, Arnel Belizaire ki li menm pwente di dwa sou gouvèneman Ariel Henry a e san oubliye SDP ki li menm jisteman gen akizasyon e bò kote Arnel Belizaire kòm sektè politik ki ta patisipe nan masak Lasalin, anpil revelasyon e san oubliye e de lotre kote an Repiblik Dominikèn, enben kote ke yo kote ke yon jounal an Repiblik Dominikèn ki se Listin Diario ebyen denonse vast kòripsyon ki genyen nan konsila dominiken an Ayiti kote ke pri ofisyèl yon paspò, pri ofisyèl yon viza se ta 50 a 60 dola ameriken alòske viza a li koute konpatriyòt nou yo anviwon ebyen 3 a 500 dola ameriken, gwo denonsyasyon fèt pa yon jounal dominiken ki se Listin Diario. E nou wè ankò, medam mesye, genyen anpil ansyen pèsekitè, ansyen moun ki te konn ap pèsekite prezidan Jovenel yo, tankou e yon moun tankou e Rony Colin, lansyen majistra de la commune de Croix-des-Bouquets, ki li menm deja fè mea culpa, kote ke li ta di li regrèt li te pran pozisyon kont prezidan Jovenel, enben kote ke n ap aprann prezidan Jovenel te menm mande misye ki moun pou l mete nan tèt meri Kwadèboukè a, ebyen Rony Colin ki li menm vin regrèt, daprè sa ke l di, ebyen li regrèt li te jisteman mete l anfas prezidan Jovenel, prezidan Jovenel ki t ap gouvène peyi a, se yon moun ki te plis, se te yon dezyèm Nelson Mandela, yon moun ki t ap mache kòm yon rasanblè, ki te vle reyini tout moun ansanm, Enben, jounen jodi a la, gen anpil moun ki te kont prezidan Jovenel ki kòmanse jisteman fè mea culpa lè w pran moun tankou Anel Belizaire, yon moun tankou lansyen majistra de la commune de Croix-des-Bouquets, e tout moun sa yo se de moun kanmenm, e lè w pran moun tankou Assad Volcy tou, tout mesye sa yo, yo kòmanse regrèt yo te anfas prezidan Jovenel, alòske kounye a nou gen yon pouvwa ki yon pouvwa sanginè ki ap dirije e ki prè pou atake tout moun, men san oubliye medam mesye, ebyen gouvènman Ariel Henry a ki te ofri Anel Belizaire jisteman paspò diplomatik, li pat aksepte, ebyen sou tout pwen sa n pral genyen pou nou bat bouch otou de se dosye, ankò yon fwa nou salye w Anderson kòman w ye? Mwen salye w Leonel, mwen di bonjou Jimmy, bonjou a tout moun ki konekte avèk chanèl Moun Afè Bon TV an, Fòs Kadran. Nou kontan e rantre lakay yo toujou e pou n kapab kenbe yo enfòme de tout sa k ap pase anndan e peyi Dayiti kou atravè peyi e lòt bò dlo. Yon lòt fwa, mwen salye Leonel, bonswa tout moun e bonjou tout moun, bonjou Jimmy. Men e si nou konprann byen, medam mesye, Rony Colin ki kòmanse gen dè regrè alega de batay e ke l t ap fè kont prezidan Jovenel Moïse an e Lionel, menm Rony Radio Zenith, Radio Zenith pa inosan nan lanmò prezidan Jodi a la Rony Colin ap mande padon aprè ke nou wè Michel Martelly k t ap mande padon, kisa sa vle di medam mesye? Wow! Sa pi grav, sa pi grav. Evidaman, Jimmy, avan ke nou pase Anderson, nou kapab di nan kad deklarasyon ki fèt de la pa de yon zanmi Rony Colin, de la pa de yon pèsonalite ke nou pa oblije, ke nou pa presize non an, ebyen Rony Colin ta di li menm li regrèt pa rapò a pozisyon l te pran, men osi radyo Zenith ke l te mete a la dispozisyon ansyen, nou kapab di ansyen moun ki te ansyen opozisyon politik la, ki yo menm te genyen pou misyon asasine karaktè prezidan Jovenel e atoupri, nou konnen menm radyo sa tou te konn ap fè kòdinasyon lòske lapolis arete de moun k ap fè dezòd, radyo sa te konn fè militan yo al goumen ak lapolis pou libere moun yo, e nou te wè kòman batay la te konplike, e prezidan Jovenel ki li menm te jwenn kote ke yo te asasine karaktè l avan ke yo te asasine l fizikman, ebyen, Radyo Zenith nou konnen ki batay radyo sa te mennen, e radyo sa tou te dispozisyon, ki te dispoze pou kòwonpi, pou oligak kòwonpi yo, kote ke jisteman nou konnen kòman sa te ye, e n ap wè la Rony Colin, pandan dènye moman sa yo, ki di l regrèt, e san oubliye bagay nou pa t janm konnen de la Repiblik, Rony Colin menm fè konnen, ebyen, Prezidan Jovenel lòske manda Rony Colin te bout nan tèt meri Kwadèboukè a, Prezidan Jovenel te rele l, li te mande l, ebyen kiyès, bay yon moun pou mete nan tèt meri a. Donk sa pwouve w ke a ki espri de kolaborasyon Prezidan Jovenel li menm, li menm li te vle kolabore ak mesye sa yo, ebyen kounye la a, mesye yo vin pase men nan vizaj yo, yo wè se yo ki te nan erè, e menm jan tou nou wè yon moun tankou Jimmy, yon moun tankou Arnel Belizaire li menm, li di Prezidan Jovenel te konn pale avè l menm lè l te nan prizon, sa vle di lè nou wè Prezidan Jovenel, kontrèman a sa moun te panse, se te Prezidan Jovenel ki te fè arete Arnel Belizaire, li pa t janm sa, okontrè lè Arnel Belizaire te nan prizon an, li pa yon sekrè pou pèsonn ke Prezidan Jovenel te konn rele Arnel Belizaire, e san oubliye plizyè lòt opozan ki te jisteman ki t ap asasine karaktè l, enben jounen jodi a la, mesye sa yo yo menm ki divize antre yo, k ap goumen, e w ap pran le ka pou Schiller Louidor li menm ki se, nou konnen ki te fè pati lansyèn opozisyon politik, men kounye a ki dozado avèk mesye SDP yo, men daprè sa ki di, SDP se li menm ki nan pouvwa k ap koupe rache, se menm SDP sa, daprè lèzenfòmasyon rekeyi, ki li menm te alabaz lanmò jèn jounalis Netty e Diego Charles o nivo Dèlma 32, aprè ke jisteman yo te al mete chay la sou prezidan Jovenel, ebyen anpil verite kòmanse ap tonbe dan la repiblik, mesye la ki dozado antre yo, pandansetan SDP, Nenel Cassy, André Michel, li nan pouvwa, e nou jwenn ankò medam mesye, menm genyen la yon divizyon antre Don Kato avèk rès mesye dam yo, n ap pale de André Michel, Nenel Cassy, Marjorie Michel, sa vle di won tanbou Don Kato a pa danse pa danse menm won avèk mesye sa yo, sa vle di vin gen yon divizyon, men anpil moun kòmanse ap pran konsyans, men èske, la question qu'on se pose, èske popilasyon an ap padone moun sa yo? nou pa konnen. Donk, la réponse, c'est à vous, e, medam, mesye, oditè, oditris Moun Afè Bon TV, èske n ap padone dè moun kòm Rony Colin? Men nou pa konnen. Donk, à vous de dire qu'est-ce que vous voulez faire? Èske n ap padone moun sa yo? Nou kapab di Anderson. Wi, jis yon segond, medam, m panse ke pa gen moun ki pral, pa gen moun ki pral padone Rony Colin, e talè nou pral mande padone Dimitri Vorbe tou. Talè nou pral mande padone Boulos. Jodi a la nou wè chat pran lang Boulos, paske li menm antwot li vin fè asasine prezidan Jovenel. Mwen, m kòmsi pafwa mwen gen dè presantiman, m gen enpresyon Boulos tou fou wi. M gen enpresyon lanmò sa son, ba lè nap di w Jojo koke nan gòj yo medam mesye, nou mwen nou pran pawòl la kon kon pawòl a la lejè, nou pran nou fè mizik avèl, nou fè chanson avèk li, se bokou plis serye. Wap gade seryezman medam mesye, wap gade valè kriminèl ki gen anndan peyi sa, valè moun kap fè seri de bagay orib, e wap gade prezidan Jovenel, m panse se dènye moun ke jodi a la ki ta, ki ta, ki te dwe mouri. E m panse ke se konsyans yo, konsyans yo kòmanse atrape yo. Sa ki gen konsyans yo wi. Paske wap gade la, wap wè gen ladan yo se transfòme yap transfòme. Wap gade Dimitri Vorbe, bon sa pa gen diferans avèk yon bèt. Pa gen diferans avèk yon chenpanze. Eskize m, pa gen diferans avèk se yon espès danimal ke w pa konprann. Nan eskize m pou langaj lan. Sa vle di ke lè wap di moun nan transfòme, gade l men wap gade l enteryèman wap wè se yon moun ki fini. Dimitri Vorbe la sa fini nèt. Konsyans li, pe enpòt, ou wè l fini. Bon, lè w gade Martelly, bon, ou wè sa li menm, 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 ou pa menm bezwen pale de li. Ou pa menm bezwen pale de sa. Ou wè y ap fè sanblan, sa va byen, e manti. Bon, Boulos sa menm, li tèlman, bon, pafwa m ap poze tèt mwen kesyon, ou kwè Boulos pa gentan mouri? Ou kwè l pa mouri, ou kwè se pa sou kabann lopital li ye, kòmsi li sou sewòm, y ap ba l ti, y ap met ti manje nan bouch li, pou pase nou konnen ke lanmò prezidan Jovenel, misye se, misye nan tèt la. Yon fason pou m di w ke medam mesye moun sa yo fini, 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 fini. Lè nou di Jojo koke nan gòj yo, se pa koke l koke ankò. Men nanpèch, nou menm, kesyon padone an, se lèzòm nou ye. Petèt yon jou nou gen pou nou padone, men avan ke nou padone, fòk jistis fèt. E pandan nou wè gen goumen nan opozisyon la, yo poko nan goumen. Paske mwen menm m ap atann mwen, m ap atann mwen pou André Michel moute sou lèzonn pou l di a se Don Kato k touye prezidan. Pou Don Kato di a se Dimitri Vorbe. Ou konprann? La pral gen divizyon. Poko gen divizyon la. Paske kounye a la Jojo se pase l ap pase men dèyè zòrèy yo. Li poko kòmanse ap ba yo seri de kalòt marasa. Men byento sa viendra medam mesye. Pa dekouraje e m panse l enpòtan wi. Nou menm Nou prezidan Jovenel manke nou, men lè nap di prezidan Jovenel manke nou, e Lanol nou gen nou gen kèk ti video la nou pral moutre moun yo, yo pral konprann talè e frè pam. Wi wi. E evidaman Jimmy, jiska dat avan ke ou moutre moun yo ti video kote ke de travo d'infrastrikti prezidan Jovenel li menm li te genyen an chantye anndan peyi a pandan ke li tap gouvène, Men nou kapab di de l'autre côté Jimmy, il y a le fameux retour de l'ancien député de Delma Taba, et Arnel Belizaire ki li menm, jodi a la, me deside mete pye l atè, ebyen w ap sezi tande 29 avril k ap vini la, ebyen se pral ankò yon vaste manifestasyon ki anonse bò kote Anel Belizaire, ebyen kote ke se kòmsi manman pitit mare vann, ebyen batay la li pral relanse pour de bon, e sèt fwa si se yon batay ki pral lanse contre le pouvoir en place, à savoir Ariel Henry et pourquoi pas SDP ke depite Anel Belizaire di li menm ki nan pouvwa k ap jwi, alòske pèp la nan kras, ebyen batay la pral relanse, e kote san oubliye kote ke Anel Belizaire li menm li pote presizyon kòman mesye te manke asasine l nan o nivo Haut Bel Air, ebyen nou kapab di Jimmy le 29 k ap vini la, ebyen n ap tann, n ap swiv kisa k pral pote, èske finalman Anel Belizaire pral gen rezon sou Ariel Henry, men il n'est que d'attendre dans le cas de cette manifestation qui est annoncée le 29 avril à venir Jimmy. Avan ke nou pouswiv, evidaman nou gen yon ti odyo nou pral pase pou ou talè nan kesyon Anel Belizaire, men avan sa, medam mesye, ban nou envite w alenstan menm e pou nou gade ti videyo sa, wa di m kiyès, wa di m kiyès ou panse ki dèyè sa, medam mesye, videyo sa, e m panse ke wap apresye l, wap renmen l, e Lionel ou te gentan filme l pou nou, wa ban nou plis eksplikasyon talè konsa. Donk, medam mesye, depi Montréal, ebyen an nou swiv videyo sa, spesyalman ke Lionel filme pou nou, e nan onè yon gran un grand, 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 yon grand homme ki fè l pou peyi an, men kòm nou wè ke gen anpil ladan yo ki poko konprann dimansyon sa, donk ann envite w gad sa. Ici, nous sommes sur la route nationale numéro 1 au niveau de la route nou kapab di nan zòn Damyen, Kwa dè Misyon. Ebyen konsa, ansyen prezidan Jovenel te konstwi, te pèmèt moun moun nan zòn nan menm erite, benefisye, malgre moun di li pat fè anyen, ebyen nou kapab konstate men e travay prezidan an te fè, n ap fè w viv yo. Vwala, vwala, vwala. Se ki kote nou ye egzakteman la, Laynol? E, Jimmy, nou kapab di, ebyen, trav, chedèv sa, se sou wout nasyonal nimewo 1 an, o nivo Kwa dè Misyon. Nou konnen pon sa, ki li menm te gon ansyen pon te konstwi depi sou prezidan Jean Claude Duvalier, e nou kapab di depi lò, ebyen, pon sa ki te mande chanje, men pa t janm genyen entèvansyon ki te fèt, ki pa t janm arive rekonstwi, men nou wè la, sou gouvènman prezidan Jovenel la, ebyen, prezidan Jovenel te fè popilasyon an, ebyen, kado yon nouvo pon, e pon sa a, w ap gade gen mach eskalye ladan l, fason ke yo konstwi pon an, gon espas e yo kite akote pou kapab konstwi mache, pou konstwi depo, e moun yo nan zòn nan ki vrèman, vrèman apresye travay la, ebyen, nou konnen, nou menm nou te pran le swen pou n t al fè, e jisteman, e limen kamera nou pou n fè moun yo wè kòman travay la li menm li te ye, kòman travay la li menm li ye, e kòman zòn sa li menm, figi zòn nan chanje pa rapò a pon sa, nou konnen ansyen an te fè sou Divalye, ebyen nouvo pon sa li menm ki li menm fèt la, kote ke popilasyon nan zòn nan ki erite e travo enfrastrikti sa yo menm yo vrèman, vrèman jwaye de sa, e n ap gade kòman e pon an, tout konpatiman pon an e li menm, donk se trè se trè manifik, se trè esplandid, Jimmy, e de la pa de zòn sa ki se zòn Kwa dè Misyon, e yon zòn, daprè temwanyaj ke nou rekeyi, e bò kote kèk moun, se yon zòn ki vrèman e ap fonksyone dan le kalm, kote ke ti machann yo menm yo an tout kyetid nan aktivite yo, nou, jan ke n ap gade la la. Donk nou panse ke nou te pran le swen pou nou t al fè moun yo gade travay la, gade kòman chedèv sa li menm li te konstwi, e nan onè espri prezidan Jovenel kanmenm, nou panse ke si moun ki t ap gouvène deja yo, ki t ap dirije deja yo, yo te pran le swen, e alòske prezidan Jovenel li pa t gen lajan Petro Caribe nan men l, li pa t gen yon seri de gwo fon piblik nan men l, men avèk fèb mwayen ke l gen a dispozisyon l, ebyen gen de travo ki arive egzekite anndan peyi a, jan ke n ap gade la, mach eskalye ki fèt, donk se youn nan pon, se youn nan pon anndan peyi a ki pi bèl, e nou panse ke se a felisite Jimmy, donk se youn nan rezon ki te fè nou te pran le swen pou n t al pèmèt oditè oditris chanèl Moun Afè Bon TV wè kòman, ebyen travay sa li menm li fèt o nivo zòn Kwadèmisyon ki se wout nasyonal nimewo 2 a, lè w ap soti Bon Repo Jimmy, moun ki jisteman se tou pre ministè agrikilti zòn Damyen Jimmy. Se la zòn sa li menm, se la pon sa li menm li arive konstwi sou rivyè, sou rivyè jisteman, si je m'abuse pas le nom de cette rivière, si je m'abuse pas non an ki echape m, men se zòn lè w ap soti Bon Repo pou al pran Damyen. Vwala. An nou avanse, an nou avanse kanmenm, medam, mesye. Antouka, sa fè nou plezi. Kòm nou espere ke pwochen moun ki gen pou l vini an, ebyen, la va pouswiv travo sa yo, la, paske nou kapab wè sa se youn pami tan bèl reyalizasyon ke prezidan Jovenel fè. Donk, tanzantan, n ap vin avèk ti replik yo pou ou, medam, mesye, paske nou, jan nou di l, prezidan Jovenel, pa gen moun ki prè pou bliye prezidan sa. Evidaman, an nou avanse, an kèlke sòt sou dosye, Anderson, sou ki dosye, nou aprann kesyon viza, paspò an Repiblik Dominikèn, medam, mesye. Byen ke se pa yon sipriz li ye pou nou, men bagay yo bokou pli grav ke nou te konprann. Wi, Jimmy, n ap avanse avèk enfòmasyon sa, kote detay ki rive jwenn nou fè konnen Ayisyen yo depanse anviwon 80 milyon dola ameriken pou sèlman 5 lane pou kapab obteni yon viza dominiken, yon revelasyon ki ta fèt aprè yon ankèt jounal dominiken an Listin Diario, kote yo fè konnen nan pou pi piti 79,5 milyon dola ameriken, swa anviwon 3,7 milya pesos, e selon to de chanj ane a, ta ankete, ta kolekte pa 5 konsila dominiken ki enstale yo nan peyi Dayiti pou delivrans viza ant 2015 rive lane 2020, selon ankèt sa ki ta prepare pa jounal dominiken an, enben, nan lajan sila sèlman 11,6 milyon de dola ta rantre nan kès leta dominiken, selon atestasyon ministè afè etranjè e Mirex, e sa tradwi an anviwon 20 pousan de tout kòb ki ta kolekte pa misyon konsilè e Pòtoprens, Wanament, Ans Apitre, Beladè avèk Kap Ayisyen, ki pèmèt avèk alegasyon sa a jere pou pi piti 67 milyon 902 mil 105 dola ameriken pou jesyon operasyon e sa yo, e istorikman yon konsil e dominiken ap jere revni e 3 manyè, e salè e de baz, yon dotasyon konsilè ke ministè afè etranjè e lan ta vèse l pou administrasyon e konsila a epi e lajan yo e la e pou konsève pou sèvis ki ta ofri tankou e viza, renouvèlman e paspò ki an teyori e dwe itilize pou fonksyonman misyon yo e twazyèm sous e revni an e sa e ki ta retni pou sèvis e konsilè la e ta rann ta e fèt e avèk yon vwal dopasite e ki e frole e vyolasyon rezolisyon Mirex 2 e tirè e 07 ki règlemante.